Pòl, gade twal Banabas. Se pa menm bagay. E poutan moun ki fè chemen pou Banabas, se pa lòt non, se moun ki fè chemen pou Pòl, se Banabas. Gade twal toulède. Yo diferan. Gen egzijans Bondye ap fè w, se pa paske l rayi w, se pa paske l pa renmen w, se pa paske l vle mal pou ou, se pa paske gen moun ki menm al lwen, Seyè èske m pa pitit ou? Ou se pitit Bondye. Men se pa rapò avèk destine w ki fè egzijans yo enòm konsa. Nou ekip foutbòl, antrenè a gen moun li egzije plis. Gen moun li egzije plis. Pou ki rezon? Pa rapò a pòs li. Yes. Pa rapò a kote l jwe a. L ap bezwen frechè fizik. Yes. Si l jwe elye, ou konnen m te konn jwe foutbòl lontan, si se elye l jwe, sa vle di l ap bezwen kouri ale, kouri tounen. Lè l ap atake fò l ale, lè y ap atake l fò l tounen. Sa vle di l ap bezwen anpil frechè fizik. Gen pozisyon w jwe, gen wòl ou jwe nan Bondye, Bondye egzije w plis. Li sere w, kwense w. E li oblije, paske se pa rapò a pozisyon w. Gen santinèl ki la, gen moun ki ka priye 2 zèdtan, gen moun ki ka priye 1 èdtan, gen moun ki ka priye 30 minit, men ou menm Bondye vle se 5, 6 èdtan. Pou ki rezon? Se pa rapò avèk wòl ou ak responsabilite w. Yes. E tout tan Bondye ap egzije w plis, met sa nan tèt ou, se paske l pral pi wo avèk ou. Amen. Amen. Byeneme frè m ak sè m yo, nou bezwen konnen ke nan mach nou avèk le Senyè gen tout sa. E advèsè a, e katriyèm nan, m ap preche l yon lòt lè, katriyèm nan se mache an Dye. Mache an Dye. M kite sa paske m ap gen pou m pran l yon lòt lè. Tande m byen. Byeneme frè m ak sè m yo, fòk mwen di nou ke mache avèk Dye, jan m te di l la, li gen anpil difikilte, e difikilte yo enòm lè w ap mache avèk le Senyè. M ap siyale sèlman 3 difikilte, rapid. E aprè sa, nou pral montre w nesesite konviksyon an e pou n lapriyè ansanm, byen rapid. 3 difikilte, yo anpil, men m ap site 3 sèlman. Ann ale rapid. Dans la marche du peuple d'Israël avec le Seigneur, youn nan premye, alò pa youn nan premye, pami difikilte ke Izrayèl te rankontre yo, se te Jeriko. Jij chapitre 6 vèsè 1 a 6. La, les murailles de Jéricho senbolizaient les obstacles. Pa gen pèsòn k ap mache sensèman, reyèlman avèk le Senyè ki pa rankontre obstak sou wout li. Li enposib pou w ap mache ak Bondye tout bon vre, pou w pa rankontre avèk obstak. Gen moun ki te bon zanmi w ki prale. Gen bagay ou pa t janm konnen kòm privasyon, men depi lè w chwazi mache ak Bondye tout bon vre a, ou deside kite tout bagay, ou di m ap mache ak Bondye reyèlman, sensèman. Gen bagay ou pa t janm konnen kòm privasyon nan lavi, depi jou sa ou kòmanse konnen. Gon otè di sa, li di, mwen te chwazi nèt pou toujou ant mond sa e fis.